Verite a se ke depi Ayiti pran nesans, pa gen anyen k reyalize nan peyi a ke se yon Ayisyen oubyen se yon gwoup Ayisyen k fè l. Mwen menm lè m ap gade Ayiti, lè m ap gade kisa pèp la fè a peyi a, mwen menm mwen wont. Ou menm ou gen dwa pa wont, men mwen menm mwen wont. Sa vle di ke w ap gade, menm nan entènasyonal la la, w ap gade gon tranblemanntè k pase, y ap prezante w imaj peyi a. Pa gen anyen serye, pa gen yon bagay, pa gen tout peyi kote w pase w wè de bagay serye, de bagay pèp la konstwi. Pa gen anyen serye w ap wè k pase kòm imaj la, ki se yon bagay ki ka fè w di gon bon bagay ki te. E di ke tout kote w vire, ke w pran Okay, ke w al Okap, kèlkeswa kote w ale, si gon grenn bagay ke w wè, ke w ka apresye, se yon lòt nasyon k fè l, se pa Ayisyen k fè l. E di mwen menm, mwen vrèman wont lè m ap fè tout yon analiz jeneral sou peyi a, sa vle di ke mwen vle ke ou menm ou kesyone tèt ou sou sa. Kèlkeswa sa w konnen ki te gen an Ayiti, kèlkeswa izin, kèlkeswa faktori, kèlkeswa antrepriz, pa janm yon natif natal ayisyen k kreye l. Sèl sa nou fè pandan 218 an, kouri moute, kouri desann, ap esplike moun tout bagay pa byen fèt, tout bagay pa byen fèt. Nou pa janm ka jwenn 10 Ayisyen ki met tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay. Kèlkeswa sa w konnen ki te gen nan peyi a, nan kèlkeswa peryòd li te egziste a, ke w rele l minotri, ke w rele l asko, ke w rele l, kèlkeswa non w vle ba li a, se yon lòt moun ki sot yon lòt kote ki vin fè l. Men natif natal ayisyen an, li pa janm devlope yon atitid ke l gen yon espas, li gen yon bagay pou l fè ladan l. Sa vle di ke jounen jodi a nou gen yon tranblemanntè la, w ap gade imaj ayisyen yo nan tranblemanntè a, ou wè ke plis moun ap pran telefòn yo pou yo fè foto, olye ke moun yo ede moun yo dekonble dekonb lan. Se kòmsi moun yo, peyi a gen yon pwoblèm kote peyi a plase nan yon espas ki genyen yon twou anba tè a. Sa vle di ke peyi Dayiti ap toujou ap souke. Sa vle di ke se sa nou genyen kòm peyi, se li nou posede. Sa vle di ke antanke moun, nou gen pou n fè de refleksyon lè n ap bati kay nou pou nou fè l an kondisyon de kote n ap viv la. Tout moun pa k just rete kèlkeswa sa w ta di pou ke lè moun y ap bati kay pou yo fè kay la selon espas ke nou posede a, kote peyi nou an plase a, genyen yon twou anba tè a. Se pa yon mirak ki fèt. Lè tranbleman tè fèt, se pa mirak. Ou tande moun ap di w se Jezi, se te ap esplike w tout kalite radòt. So sa vle di ke peyi Dayiti ap toujou gen tranbleman tè. Se pa yon bagay ki fini, kòm si l gen tranbleman tè sa l pap janm, l ap toujou genyen. Si se pa Okap, se Okay, si se pa Okay, se Pòtoprens, si se pa Pòtoprens, se ap Jakmèl. So sa vle di ke fòk nou fè de preparasyon pou ke lè nou gen tranbleman tè pou nou pa viktim. E di ke gen tranbleman tè k pase nan tout peyi, men se sèl Ayiti depi tè a souke pil moun mouri, piske moun yo pa janm konprann, yo pa janm tande, kèlkeswa sa w ta di pou n fè, pou n òganize espas n ap viv la, moun yo pa vle tande. So sa vle di ke se yon moman tris ke m ap viv la, men m wè tranbleman de tè pase nan tout peyi. Sa vle di ke se sèl peyi pa m nan depi tranbleman tè pa pase fò w ta di se lafen di mond. Se sèl nan peyi pa m nan ki gen pwoblèm sa. Sa vle di ke si nou just adopte de prensip, de bagay teknik, yo di w pa rapò a kote peyi w la plase a, ou resevwa anpil siklòn, ou gen tranbleman tè, sa vle di ke fòk ou chèche konn ki kalite kay pou w bati nan kote sa, pou w ka viv ladan l lè tranbleman tè a pase, pou kay la pa tonbe sou moun, pou si, menm si ta gon kay ki tonbe, men pou toujou gen espas ke moun yo ka sot, menm si moun yo te anndan kay la, yo ka sot deyò. So sa vle di ke bagay yo vrèman konplike pèp ayisyen. But mwen menm map mande w pou poze tèt ou kesyon sa, mande tèt ou kisa w menm wap fè menm? Kisa pou w fè ou menm menm? Ou menm kap gade videyo sa kisa pou w fè? Sa vle di ke nou tout nou pran plezi nou nan ti telefòn nou nap mache fè videyo, demen maten nou pral fè menm sa k te menm sa granpapa nou te fè ki fè ke pil moun mouri anba ti tranbleman de tè 7.0 sa, nou pral fè pi mal. Nou pral mache bati kay nou nan tout ravin, n ap bati kay nou youn sou lòt. Sa vle di ke lè gon pwoblèm, tout moun ap kanpe l ap gade, epi pa gen moun ki ka fè anyen. So sa vle di ke, bon, mwen m panse m fè tout sa m kapab, m pale avèk nou. Men m pa kache di nou, mwen menm mwen wont. M pa konnen si kijan nou santi nou nou menm. Nou dwe panse kòmsi se nòmal nou se yon pèp, men se lòt pèp ki pou toujou ap vin sekoure nou lè n gen pwoblèm. Bon, mwen m pa santi m konsa. M santi ke antanke pèp, m se yon responsab, m fèt pou m asime responsabilite m lè gen yon pwoblèm ki poze pou m ka fè fas avè l menm jan tout lòt pèp yo fè l. So sa vle di ke pou m ede w konprann rezon k pouse m fè videyo sa a, se ke mwen menm, lè m fè yon analiz jeneral sou Ayisyen, mwen wè depi nou egziste, nou pa janm fè anyen. Se jis kanpe nan medya, pale anpil, fè bri, fè manti, mete dosye sou do moun san prèv. Se plis sa n ap fè. Trèt frè nou, youn ap rale lòt desann. Se sa nou fè pandan 218 an. So m ap mande w pou ou menm ou pran konsyans de tèt pa w e mande tèt ou, èske nou pa ta sipoze chanje, aji yon lòt jan, fonksyone yon lòt jan, pou ke nou kab viv yon jan? Pou nou pa oblije kreye yon pwoblèm pou tout lòt pèp nan mond lan. So sa vle di ke nan moman m ap pale avèk nou la, se si ke n ap tann èd, paske nou panse nou se yon pèp ki toujou dwe jwenn èd, fòk se lòt pèp k ap fè tout sakrifis nan peyi pa yo, epi nou menm chak fwa nou gen pwoblèm pou tout moun ap bwote tout sa yo genyen pote ba nou. Se posib ke nou kanpe la, nou pa fè sa nou gen pou nou fè, paske nou espere ke gen bato k pral vini k ap pote èd. Men mwen menm m ap di nou ke mwen wont. Mwen menm mwen wont antanke Ayisyen, m pa ka, m pa gen anyen m ka fè a tèt mwen, se Ayisyen m ye, se nan peyi Dayiti m fèt, men mwen wont e m pa konpòte m menm jan avèk nou non. M jis pa ka jwenn ase de Ayisyen ki konprann pou di men kisa nou pral fè pou n chanje sa. Bon, m ta swete ke ou menm k ap gade videyo sa, ou poze tèt ou kesyon, mande tèt ou, bon, kisa pou fè? Paske fòk nou fè yon bagay. Nou pa ka depi nou pran nesans nou pa janm reyalize anyen. Paske nou pa dakò pou nou 10, pou nou 20 met ansanm pou nou fè anyen. Se toujou yon grenn nèg k ap goumen yon bagay, gen 10 lòt nèg k ap eseye kraze sa l ap fè a. So sa vle di ke si nou pa janm chanje atitid nou, but nou, kòmsi egzistans nou vin pa enpòtan nan mond lan, piske nou vin poze yon pwoblèm pou tout lòt pèp yo. Se yo k pou vin ede nou lè nou gen pwoblèm, paske nou pa janm respekte ankenn prensip, ankenn disiplin, ankenn lwa, nou pa respekte anyen. Sa vle di ke nou pa ka, nou pa ka ap mennen tèt nou konsa. Sa vle di ke menm jan tout pèp ap fè efò ak tèt yo, fòk nou ka pwouve nou ka fè efò ak tèt pa nou tou. Antouka, m pa konnen si w ka pataje videyo sa a, pèmèt ke moun ki sou paj ou yo tande l, w a fè sa.